toujou nan kache pou Ayisyen k dekouraje pa keyi yo nan plas rèv. Konprann reyalite ti pèp isit se pa jwèt. Anfèt, se depi ti kat kat m ap pentire yon reyalite k depase nivo penso moral mwen. E atout m konn eseye vide dlo pou m delye soufrans ak peyi m, amitye w toujou rete pwès. Alò, pa etone w si w wè figi popilasyon an chifonnen. Dayè se paske egzistans mwen ak ou mal prese. Panse nou fisire, nou s on bann madigra 100 jou. Lavi enprime souri sou vizaj nou pou n te ka fè bòn enpresyon, men fas kache n makiye ak 100 toujou. Konfyans nou trayi n, se sa k fè anba gwo solèy midi, n ap reve ti lalin. Avèk letan, konsyans nou vin opak, nou fè tout kalite zak pou n te ka gen jwenn zam ak matrak pou n fè masak epi domine sanblab nou. Kri detrès nou fè eko, menm nan zòrèy sila k pi soude nou pa menm soude. Se sa k fè n pa sou youn men sou de, twa, kat, yon pliryalite echèk ke n p ap janm ka fin konte. N ap efektye yon desant san fen, yon dekale san fren. Dirijan n jwenn manje ak gaspiye, tandiske nou menm, n ap mouri nan lafen. Tout sa k te gen lespwa, lonbraj malfini bale rèv yo. Nou boule pou bèl pase, men jiskaprezan dechay vle antere n. Nou s on pakèt kondane nan koulwa lanmò. Nou plis kwè nan rèv ke nan verite. Dekourajman n ankouraje dekourajman sila k te vle lite. Bra n ak janm nou tounen koton. Nou pa gen san nan venn nou non. Fè dèske ret fòs atè. Nou mouri anvan nan fim nan, tandiske n te prensipal aktè. Chak jou n wè s on prizon. Nou dòmi ak lalin, leve ak solèy pou n reyisi men se lè sa n reyalize pi bèl echèk. Sa vann motivasyon n dezole. Chak lè yon politisyen pale n de chanjman se nan pwason davril li pran n. Nou tèlman akimile soufrans anndan n lè n mouri, n ap pi gwo ke sèkèy nou. Menm lè n antere n toumante. Anpil fwa n konn eseye dekore desten n pou n akouche yon pi bèl demen men reyalite n demanti n. Rèv nou avòte. Antanke èt imen, egzistans nou vo plis ke lò, men fò souvan, isiba l pa janmen garanti. Yo rale n devan pou tounen n dèyè, fè n kwè ke san gè sivil pa ka gen lapè. Se kòmsi, nan ti kwen fènwa nou an n p ap janm ka kontre ak limyè, oswa ankò, yon move rèv detounen n de chimen menm mwen. M ap still kontinye ekri jouktan plim mwen fatige de menm kòz m bouke gouye anba sistèm peyi bwa mare sa.